Frèt! Tankou ou menm nan frèt. Se pou toujou fè on bagay kòmsi pou desann dinite an. Desann dinite w kijan? Talè, ou pa konnen depi w ap mache ansanm avè jan de moun sa yo, jan de bagay sa yo. Kòman bagay la, Vanessa? Sa vle di ou vle rekòmanse ak diskisyon sa yo ankò? Rekòmanse ak kisa? Nan lekòl la, diskisyon, nan lari, menm bagay. Sa vle di m te kòmanse, se mwen ki te kòmanse avè sa. M kwè se nan lari nou ye, sa pa bezwen medam. Talè, sa w vin chèche la? Se yon gwoup de travay. On gwoup de travay? Nou nan menm lekòl. Gwoup de travay, gen tan pale ankò. Ou pa nan gwoup la ankò, oke? Ou pa nan gwoup la ankò. Epi ou tou. E timoun ou met linèt, m pa t wè sa. Atansyon, atansyon. Sa gen la? Sa k pase w la? Oke, lè w bezwen diva ou mèt vin pran kou, n ap ba w. Oke? Gade machin 100 fren. M tande ou w ap remèt, a kisa w ap remèt la? Kikit la? Gade sa k nan pye w la avan w pale non tifi. Oh oh. A kisa w sanble la? Solèy cho, met vès. E ba w. Sa pa bezwen medam, nan lari nou ye. Wout silans. A kisa sa sanble la? E sa w vin di nou la? Sa w kontan di nou la? Mande l non. Konnen. Vanessa, m pa la. Kisa w gen frè? Bann pès. Bann pès. Kounye a w kalm? Dakò. Ok. Hey!